Si w gen yon paspò ayisyen, èske ou kapab vini yon ajan BARR? Hey guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Se zanmi nou Be Natural nan yon lòt videyo. E videyo sa se pa yon videyo nou t ap atann, se pa yon videyo cheve, se pa yon videyo makiyaj. Se yon videyo de yon nouvo seri ke mwen vle kòmanse sou chanèl mwen an, ki rele Lavi m antanke hôtesse de l'air. Yeah. Anyways, so, poukisa m vle kòmanse seri sa, se paske m gen yon pakèt zanmi m ki toujou ap mande pou m fè videyo vlog travay, vlog vwayaj. Yon pakèt zanmi ki toujou ap mande pou m fè videyo vlog vwayaj. Men entansyon m se te pou m te fè yon nouvo chanèl an anglè e pou m te fè yon seri ki rele Live, My Life as a Flight Attendant. But m deside m wè gen pakèt moun an anglè ki fè l, gen pakèt enfòmasyon w ap jwenn sou entènèt, sou YouTube an anglè, men m pa jwenn anyen an kreyòl. Donk m di, poukisa m pa fè l an kreyòl pou m moutre kominote m nan kijan pwofesyon sa ye, paske m pa jwenn pyès moun ki fè l an kreyòl, epi m wè se yon pwofesyon ke m pa jwenn twòp ayisyen ladan l, e m wè si m bay plis enfòmasyon, sa kapab ede tout moun. Sa kapab ede kèk moun. Donk, kisa w kapab atann de seri sa? Nan seri sa, ou kapab atann anpil vlog, vlog vwayaj pandan m nan travay, lè m al vizite lòt peyi, m ap fè vlog. Ou kapab atann, m ap kòmanse depi nan kòmansman. Donk, m ap ba nou tout enfòmasyon. Donk, kijan pou nou kapab aplike, ki edikasyon w ap bezwen pou jwenn, pou aplike pou travay sa? Èske w bezwen al lekòl menm pou aprann li? Paspò, tout, tout, tout enfòmasyon. M p ap kenbe anyen pou nou, paske m aprann, tankou mwen menm m pa t konnen ke se sou YouTube, m gen zanmi m ki fè l, but se sou YouTube ke m aprann anpil, e m di si moun sa pa t mete enfòmasyon sa yo, m pa t ap konnen tout bagay sa yo. E an verite, m jis, I wish m te konnen anvan. M swete ke si m te konnen anvan, si m t ap antre ladan l anvan. E m wè pa gen anpil Ayisyen ladan l, epi m wè gon mank de konesans ki gen nan kominote a. Gen pakèt moun ki gen pakèt kesyon, m toujou jwenn anpil, like, zanmi mwen ap poze pakèt kesyon, paske gen anpil moun ki pa konnen anpil de li, paske nou pa gen anpil Ayisyen ki fè l, at least m pa konnen anpil Ayisyen. E ou pa janm konnen, enfòmasyon m ka bay la ka ede yon lòt moun pou yo aplike, e pou yo vini demen one of my sky sisters, you know. So, yeah. Donk, ann nou kòmanse. Hey guys, non mwen se Brenta, mwen gen 23 an e mwen se yon hôtesse de l'air. Donk, byenvni nan seri m nan ki se Lavi m antanke yon hôtesse de l'air. Donk, sa fè 1 an depi mwen kòmanse karyè sa a antanke yon hôtesse de l'air. M ap gen 1 an an jiyè e m vrèman, vrèman, vrèman renmen l, m vrèman enjoy myself, m vrèman renmen l. Donk, m la pou m pataje tout sa yo avè nou. Donk, kisa ki yon hôtesse de l'air? Ki djòb nou? Hôtesse de l'air se moun ki asire sekirite pasaje yo nan avyon an an tout tan. Donk, nou fè sa pa asire ke tout moun chita nan chèz yo, kote yo dwe chita, tout moun gen senti sekirite yo atache, tout moun, tout ekipman sekirite ke avyon bezwen pou li vole yo tout nèt la, epi yo tout fonksyone. Moun ki chita nan sòti sekou yo konnen kisa pou yo fè an ka dijans. Yeah, nou asire nou ke tout bagay byen, tout bagay anfòm. Donk, kijan pou moun vin yon ajan BARR, oswa jan sa rele hôtesse de l'air, ajan BARR, menm bagay la, oswa an anglè yo di l flight attendant. Kijan pou moun vin fè sa? Donk, sa, èske ou dwe al lekòl pou li? Pou yon moun vin yon flight attendant, ou pa oblije ale lekòl. M toujou jwenn moun ki poze m kesyon, èske m al lekòl pou li? Ou pa oblije ale lekòl. Genyen pwogram ki nan kolèj pou sa, m kwè li pran 1 an pou aprann li, men ou pa oblije fè l. M pa t fè l, epi m konnen yon pakèt moun, pifò moun konnen yo pa fè l. Si w renmen lekòl, ou vle ale, ou vle konn kisa w ap mete kò w ladan l, ou vle al bay moun kòb, ale. Men, kanmenm li kapab ede yon ti kras nan pou etidye, and then li montre w, li aprann ou kanmenm yon bagay. Men, ou pa oblije al lekòl paske tout konpayi gen yon training, tout konpayi ba w yon 6 semèn training e gen tès pou pase anvan ou jwenn travay sa pou kòmanse vole, pou kòmanse vwayaje. Donk, ou pa oblije al lekòl pou li. Donk, kisa w bezwen? Pifò konpayi mande pou gen 18 an, men gen kèk konpayi ki mande pou gen omwen 21 an. Donk, sa se laj yo mande pou gen 18 a 20, 18 oswa 21 an. Ou dwe gen yon paspò ki valid, pa ekspire, ou dwe gen yon paspò ki valid 18 an, ou dwe gen yon diplòm etid segondè. Donk, si ou ale nan kolèj oswa ou fè etid inivèsitè, sa bon, li ede kanmenm, men li pa nesesè, yo pa mande pou sa, jis pou mande pou diplòm segondè. Epi, ou dwe gen yon orè ki fleksib, ou dwe gen pèmi pou travay nan peyi kote ou ye a, epi ou gen pèmi, ou kapab vwayaje. Pa egzanp, si ou Ozetazini, yo mande ke ou legal pou vwayaje nan peyi kote konpayi w ap travay la vwayaje ladan l. Epi, ya, se tou. Ou gen 18 an, bon mwen si m gen yo ekri nan laptop mwen, donk bon mwen si m al nan tout bagay. Ou gen 18 an, ou prè pou mete inifòm, I mean, m pa kwè pou sa, yon moun ta gen pwoblèm pou l mete inifòm, but yeah. Ou kapab pase yon tès, m bliye m pa di sa, ou kapab pase yon tès, yon drug test, ou kapab pase yon tès medikal, oswa, like, paske fò w fè yon tès medikal, epi fò w fè yon tès dwòg e sa. Donk, ou kapab pase tès sa yo, ou kapab, ou pa gen, yeah, ou pa gen yon criminal background, donk ou pa gen, yeah, ou pa yon kriminèl, ou pa, yeah. Donk, ou legal pou travay, epi ou gen yon orè ki fleksib, ou pale anglè. Donk, yo mande, menm si anglè pa premye lang ou, fò w fluent an anglè. E si w gen yon dezyèm lang, sa ede. Donk, Ayisyen m yo, nou pale kreyòl, nou pale fransè pi fò nan nou, donk sa ede. Donk, si w pale yon lòt lang, sa ede. Donk, ban m ale sou yo ankò. Ou gen 18 an, ou gen yon paspò ki valid, ou pale anglè, ou pa gen yon background kriminèl, ou fini lekòl segondè, ou gen orè ki fleksib, ou pale anglè, epi fluent oswa lang ke yo mande pou peyi kote w ap viv la, premye lang peyi a pale. Donk, se tou. So, yeah, li vrèman fasil, right? Donk, kijan pou aplike? Si w gen yon paspò ayisyen, èske ou kapab vini yon ajan bò? Wi. Men gen kondisyon. Sa depan de konpayi ou mande a. Sa depan de konpayi ou aplike pou li a, konpayi w ap travay avè a. Donk, si w ap travay avèk yon gwo konpayi ki plis yon mainline ki vwayaje entènasyonal, donk yo mande pou gen paspò peyi konpayi a baze a. Donk, si w avèk Air Canada, pa egzanp, yo mande pou gen paspò kanadyen. Si w se avèk Delta oswa American Airlines, y ap mande pou yon paspò ameriken. Donk, paske peyi sa yo, paske konpayi sa yo vwayaje entènasyonal, yo mande, yo pa ka ap mande pou pran yon viza pou tout peyi w ap kote w prale, donk yo mande yon paspò ki ap pèmèt ou pou vwayaje nan tout peyi kote peyi sa, kote konpayi sa ale. Ok? Men si w gen yon paspò ayisyen epi w ap viv Kanada oswa w ap viv Ozetazini, ou kapab travay pou yon konpayi ki se yon konpayi rejyonal. Donk, konpayi ayeryèn ki soti nan yon vil a yon lòt. Donk, ou gen konpayi, donk, pa egzanp, si o Kanada gen Air Canada Express, oswa ki rele tou Sky Regional. Donk, sa yo soti nan yon vil ale yon lòt. Yo fè plis ti vil yo, yo pi piti, epi yo ale Ozetazini osi. Donk, y ap mande w, y ap mande w, ou ka gen yon paspò ayisyen, men fò gen pèmi pou travay Kanada, epi fò gen, y ap mande w yon viza pou kapab ale Ozetazini, paske yo ale Ozetazini. Donk, y ap mande w pou gen yon pèmi pou kapab ale Ozetazini. E si ou ap viv Ozetazini, gen konpayi ou kapab chèche, gen pakèt konpayi rejyonal Ozetazini, donk yo ti konpayi ayeryèn ki fè menm bagay la tou, donk ou kapab chèche pou yo, epi depi ou gen yon pèmi pou travay Ozetazini, epi ou kapab, ou legal pou vini Kanada, e m kwè gen kèk konpayi ki mande pou Meksik. Se tou paske yo pa ale lwen, se jis twa peyi sa yo paske yo pre. Donk, yeah, ou pa oblije gen yon paspò kanadyen oswa yon paspò ameriken pou yon flight attendant, ou jis bezwen yon pèmi travay. Sa depan de konpayi ou travay la, ok? Donk, m kwè sa m fè rechèch sou li paske m pa t fin si, men sa kouvri yon gwo kesyon ke m toujou jwenn moun ki mande m, e m toujou wè moun ap mande sou entènèt. Yeah! Donk, twazyèm kesyon, kijan pou yon moun aplike? Kijan w ap fè konnen ki konpayi pou aplike? Donk, ou dwe fè rechèch, ou dwe mande tèt ou èske ou vle plis on travay avèk yon konpayi ki fè entènasyonal, oswa plis travay yon konpayi ki ale nan, pa egzanp, ou travay yon konpayi ki fè plis rejyonal. Èske se sa ou bezwen? Donk, depan de repons ou, ou lè w mande tèt ou kesyon an, depan de sa w chwazi, si w vle yon konpayi entènasyonal, m t ap ankouraje w pou fè rechèch sou konpayi w ap travay la. Donk, fè rechèch sou konpayi a ou vle travay pou li a. Tout moun gen yon konpayi ke yo plis renmen ke yon lòt. Ou vwayaje, si w vwayaje anpil, ou kapab wè kisa w plis renmen, kisa w ta plis renmen travay pou li. Inifòm nan vrèman konte. Like mwen, yeah, si w renmen inifòm konpayi a tou. I mean, li pa vrèman enpòtan, but w ap mete l tout jounen, so. Donk, ki konpayi ou vle travay avè l, epi w fè rechèch sou konpayi a, tout sa, kijan yo ye, kisa yo mande, ou asire w ke gen tout sa yo mande a, ou tout kritè ke yo mande, ou mande ale an liy chèche yo, epi w asire w gen tout sa yo. Apre sa, ou ale sou konpayi a, ou ale anba, ou ale sou website konpayi a, ou ale nan karyè, epi ou aplike an liy. Se tou. Donk, depi w gen tout kritè yo mande a, epi aplike plis nan moman kote yo ap chèche moun, kote yo ap anplwaye. Donk, ou aplike an liy, epi si w wè yo bezwen yo, ou se moun y ap chèche a, ou gen tout kritè yo mande a, y ap rele w, oswa y ap voye yon email pou yo di ke yo jwenn aplikasyon nan, yo aksepte l, epi yo ap envite w nan yon entèvyou. Donk, pifò konpayi ayeryèn yo, pifò entèvyou yo se menm jan. Donk, si nou bezwen m fè yon videyo pou m eksplike kijan entèvyou a pase, ki etap, paske gen nenpòt 3 ou 4 etap anvan ou jwenn travay la. Donk, si nou bezwen pou m fè yon videyo pou m pale de tout etap entèvyou yo, m ap fè sa. Donk, mèsi anpil si w gade videyo a. Videyo sa se te jis pou montre nou entwodiksyon de seri a. Gen plis k ap vini, donk si nou bezwen plis, si nou gen kèk ide tou ke nou ta renmen, kèk bagay nou ta renmen wè, jis di m. E jan nou konnen mwen renmen pale, donk li pran anpil tan pou m like sispann pale, pou m koupe videyo, paske m gentan pale pou nenpòt 10 minit. Donk, di m kisa nou ta renmen wè, epi m ap pale de sa plis pou nou. Epi yeah, like, guys, become my sky sisters. Yeah, epi gen anpil moun ki mande m si, like, m pè vwayaje. Li pa vrèman, like, scary jan nou panse li a. It's not, really not. But yeah, li pa scary, li pa plis on jan, jan moun panse l danjere a, travay la pa danjere konsa, come on, li pa danjere konsa. Gen plis chans pou mouri kondwi machin nou pou al travay ke pou mouri kote m ye anlè a. But yeah, anyways, on lòt fwa. Mèsi anpil si nou gade videyo sa, pa bliye abòne chanèl la, renmen, pataje l avèk zanmi nou. Epi, yeah, si nou gen kesyon, mande m si nou bezwen wè videyo sou entèvyou a, kijan etap sa yo pase. Mande m si nou panse se yon bon seri, e nou ta renmen m kontinye l, fè m konnen anba kòmantè a tou. So yeah, mèsi guys!